Nan kad kanpay sansibilizasyon Info Salud ap fè sou rezo sosyal yo, platfòm vityèl li, Info Salud, e kanal YouTube li, Info Salud, Info Salud, jodi a nou pral pale w de PrEP. Kisa PrEP la ye? Jan nou ap gade l nan foto an, se yon konprime. E konprime sa li menm li anpeche ou enfekte ak VIH. Nou konnen viris VIH lan, depi w enfekte avè l se premye faz lan. E dezyèm faz lan, si tout fwa ou pa fè kontwòl, ou pa fè depistaj la a tan, li kapab afekte ou, ou pa pran medikaman a tan, li ba ou sida. Ebyen, ansanm, nou pral wè poukisa PrEP la li menm li bon. PrEP la li bon pou pa enfekte ak viris ki rele VIH lan. E nan peyi Chili, nan sistèm sante an, yo kòmanse avè l a yon seri de gwoup de moun. Li bon pou tout moun ki sewonegatif, moun ki pa gen jèm maladi an, men yo sible moun ki plis ekspoze ak VIH lan, ki se omoseksyèl, moun ki gen plizyè patnè, moun ki nan pwostitisyon, moun ki ap fè bagay ak moun yo vle, lè yo vle, jan yo vle, tout kote yo vle, sètadi yo pa kontwole avèk moun y ap fè bagay. Donk konprime sa a li menm li bon pou gwoup de moun sa yo. E moun k ap vole ponpe, ki kontan, k ap danse, ke yo pral fè bagay vyann nan vlan jan yo vle, ebyen konprime sa a, PrEP lan, ou dwe akonpanye l avèk prezèvatif, kondòm. E daprè nou menm, poukisa nou panse kanpay sa a li enpòtan? Kanpay kont VIH sida li enpòtan paske anpil nan nou pa konnen ki sa moun ki gen VIH lan santi. E fò nou fè kanpay de sansibilizasyon paske gen anpil moun ki gen maladi an ki pa vle konprann yo gen maladi a, yo asosye l avèk yon pouvwa sinatirèl. Donk, anbake nou pou n fè kanpay lan. E anpil moun te panse PrEP lan, depi yo pran l, oubyen li sou le mache yo gen aksè avè l, yo kapab fè bagay jan yo vle ak moun yo vle san ke yo pa met prezèvatif. Non, fòk ou mete prezèvatif. Li enpòtan anpil pou nou konn sa. E lòt bagay ankò, li enpòtan pou fè kanpay sa, pou fè tout moun ki gen VIH konnen ke genyen VIH se viris lan e sida se maladi an. E pou l kapab fè tretman l a tan. Lè l fè tretman l a tan, l ap konnen ke tretman a tan ap ede l rete an sante nan kad maladi an. Epi, pou l kapab mete prezèvatif lè l al nan relasyon seksyèl yo, pwoteje patenè ki ansanm avè l lan. M ap di nou, non pa m se Johanne Guersin, mèsi, kòmante l, pataje l.